Pou nou sòti la, fòk nou jwenn valiz la, e kote valiz lan ye a, anpil sakrifis ki pou fèt pou nou jwenn li. Kòman? Sa vle di, youn nan yo, y ap mouri? E, m pa di sa non. Men anpil sakrifis. Lè w pale de sakrifis, patnè m, e lanmò wi ou wè. Jiskaprezan m pa di w n ap mouri. Men anpil sakrifis. Sa vle di, san bagay sa ki nan valiz la, nou p ap soti. Youn nan nou p ap soti. Enben sa n ap fè menn? Fò n chèche yon plan. E yo poko di m ki kote l e ki kote m ap jwenn li egzakteman. M pa konn kote a. Yo di m nan men kiyès li ye men m pa konn kote a. Ebyen menn, sa n ap fè? N pa ka ret kanpe la non. M pa ka di w anyen la non menn. Ebyen, nou pral chèche. Medam, mesyedam leve non, fò n al chèche valiz lan wi. Si e pa sa nou p ap soti la non.